Bonjou e bonswa tout moun. Sa pral depann de lè ou pral gade videyo a. Sa fè nou oblije di bonswa, bonjou e bonswa. Paske gen moun ki dwa pral gade e maten oubyen apremidi, sa depann de lè moun nan pral gade videyo a. Se Yole Teknoloji ki rantre lakay nou. Nou konnen depi Yole Teknoloji rantre, se yon nouvo bagay mwen pote pou nou. Sa ke m ap mande nou, m ap toujou mande nou sa, se ban m sipò nou. Kòman w kapab bay Yole Teknoloji sipò? Se lè w fin gade videyo a, pandan w ap gade l, ou kòmante videyo a, ou bay opinyon w, kisa w panse sou videyo a. Apre sa, ou abòne avèk chanèl la pou YouTube kapab notifye w chak fwa m lage yon videyo pou w pa pèdi videyo, chak videyo m pral lage konsa, YouTube ap notifye w an premye pou w kapab jwenn videyo a. Apre sa, lè w fin gade l, pataje videyo a avèk lòt zanmi yo menm tou pou yo kapab gade l. Konsa, pataje l nan gwoup WhatsApp ou gen, eksetera. Lòt zanmi oubyen lòt moun kapab benefisye videyo ke ou menm ou gade a. San pèdi tan, kisa m pote pou nou jodi a, se kijan ou kapab chanje ikoni WhatsApp ou. Mete foto w dirèkteman sou ikoni WhatsApp ou la. Kijan ou kapab fè sa, nou wè la se WhatsApp ou. An nou ale la konsa la. N ap gade la, la. Kounye a la w ap chache WhatsApp ou a, men WhatsApp mwen an la. Lè w fin jwenn WhatsApp ou a la, konsa la w ap peze mo an wi konsa la. Ou wè la? M ap mete l la. Ou wè kote WhatsApp la ye a? Pandan m peze menm dwèt pous mwen sou WhatsApp la la. Kounye a la, n ap wè ti sin plis sa yo li bay nan mitan la. Pandan li bay ti sin plis sa yo la, m lage la. Wè? W ap peze WhatsApp la konsa. Lè w fin peze konsa la, w ap wè li bay ti bay ble sa ki sou li a. Pou m kap montre w byen, m ap refè l ankò. W ap peze dwèt pous ou sou WhatsApp la konsa, wè. Ok, wè. Lè w fin peze dwèt pous ou sou li konsa, ou wè l bay ti bagay ble sa k te sou li a. Kounye a la, m ap pral montre w sa pou w fè. An nou retounen ankò pou w kapab wè. W ap peze mo sou WhatsApp la konsa. Ou wè la, li bay ti bagay ble. Lè li fin bay ti bagay ble, w ap klike sou li la. Kounye a, y ap voye w nan koulè sa yo la. Kounye a la, si ou vle chanje koulè, ou vle chwazi youn nan koulè sa yo pou w mete sou pwofil WhatsApp ou a, kisa w ap fè? W ap prale la, w ap chwazi youn nan sa yo. Men si te sa yo vle mete, se ou menm k ap konnen kisa w vle mete. Men si te yon ti machin sa w vle mete, pa egzanp, la, ou klike sou ti machin sa. Apre w fin klike sou li, y ap di w ok. Men si te pa sa ou vle mete, si te WhatsApp la ou vle mete, y ap di w ok. Kounye a la, si te youn nan lèt sa yo ou vle mete tou, pa egzanp, ou vle mete lèt sa, koulè sa, A, B, C, D jiska Z la, w ap chwazi youn nan yo mete. Mwen menm, m ap chwazi R la. Kounye a, li di m, ajoute nouvo. M ba li nan ok, kounye a la, m pral chwazi youn nan foto pa m. Tande byen, m pral chwazi youn nan foto pa m pou m mete sou WhatsApp la prensipalman. Kisa m vle fè la? Kounye a, se moun sa m bezwen mete sou WhatsApp la dirèkteman, m bay nan anrejistre. Ok. Kounye a la, nou pral chache WhatsApp la. Nou kapab wè la, se WhatsApp la sa. Wè la? Me WhatsApp la, wè la, men ni. Mete la pou nou kapab wè WhatsApp la. WhatsApp la vin gen foto m sou li. Byen ke nou te wè WhatsApp sa, nou mèt wè WhatsApp sa la, ban m retire la pou wè, m kite la. Men prensipal WhatsApp sa, li la, wè la. W ap ouvè l, la. W ap wè WhatsApp la la. Donk, nou konnen anpil moun depi yo fè sa yo manyen telefòn ou, premyè bagay yo al gade se WhatsApp ou. Men si WhatsApp ou konsa, se pa fasil moun nan ap kapab gentan wè WhatsApp la, si li pa pran tan. Men, si WhatsApp la li menm li konsa, premyè bagay moun nan fè se WhatsApp ou y gade. La, nou kapab wè WhatsApp moun sa la, y ap yon ti kal diferan si w pa gade ekriti a pou w kapab wè se WhatsApp li ye. Se sa nou te pote pou ou. Mèsi anpil. Abòne avèk chanèl Yole Klèsis la, kòmante, pataje. Pwochèn fwa n ap vini, n ap vini ak lòt bagay pou ou. M ale anpil. M ale, m renmen nou anpil.